An koup ou selibatè? Pyès. Prezante nou DJ F nan 15 segond. M leve jwenn mwen, yo rele m Eliamens Clens Florestal, mwen rele tèt mwen DJ F Lekwe, mwen se moun Plato Santral, pi presi, mwen fèt Laskawobas nan ri Kalvè. Epi DJ F, an gwo. Ki moman ki make karyè w etanke DJ? M gen plizyè moman wi, gen bon, gen move, men pi bon moman an se lè yo t ap pote m anlè pou te di m ke yo konnen m kòm yon gwo mesye. Kiyès ki modèl ou nan mouvman an? Gen plizyè modèl, m gen ayisyen, m gen etranje. Men si m t ap site ayisyen yo, m t ap di Tony e Valéry. Kisa ki te pouse w entegre mouvman sa a? Se pa mwen ki entegre mouvman, se mouvman ki entegre m paske DJ plis renmen m ke m renmen DJ. E depi 2007, m wè mizik nan mwen, m te konn chante avan, epi, bon, m toujou konn chante wi. Epi, depi 2007, n ap avanse nan mouvman DJ. Bèf ou chat? Pyès bèt menm. Ki pafen prefere w? Club de nuit. Ki manje w ka fè? Tout manje nèt. An koup ou selibatè? Pyès. 4 fwa 5? 20. Ok Michelet ou poze maryaj? Ok Michelet tout tan, men tou lè 2. Ki pwovèb prefere w? Gouyad chen pa di kont, e tranbe janm nan tout. Ki vèsè nan Bib la ou konnen? M konn plizyè wi, men le sabbat a été fait pour l'homme, mais non l'homme pour le sabbat. Si w t ap fè lis 3 DJ Laskawobas ki pi fò nan moman an, kiyès ou t ap chwazi? 3 lis DJ ki pi fò nan moman an? DJ F, DJ F, DJ F. Kisa w panse de mo sa a ki se fidelite? Yon gwo mo, men ke anpil moun pa ka konprann, pa ka konprann oubyen pa ka respekte. Men mwen menm, si m t ap di m konprann li yon jan, se jan m ye avèk tout moun. Pastè oubyen ougan? Kèt, m leve m jwenn mwen legliz, pastè. Yon mesaj pou tout jèn ki nan menm mouvman an. Nan menm mouvman avè m, tout nèg ki nan menm mouvman rete pozitif epi travay. Si m pi wo pase w, w ap rive kote m ye a. Si gen yon lòt ki pi wo pase m, m ap travay pou m rive kote l ye a. Epi, travay pou rive menm kote w pa t janm espere.